Madanm nan te oblije mete yon kamera lakay la pou l te wè reyaksyon mari l ansanm avèk pitit la anndan. Lè l dekouvri imaj la, l te kite kay la rapid. Mari a, Carlos Ana te genyen yon bon relasyon. Relasyon sa a, se yon relasyon ki te konn ap mache byen, l te gen anpil aktivite anndan relasyon an. Nan fen semèn, yo te toujou sòti al pran plezi ansanm avèk chyen yo. Se konsa vin rive yon moman, misye te pran yon vye desizyon avèk yon konpòtman ki pa t fè madanm li byen menm. Misye te toujou nan telefòn pou kont li, men l te konn ap leve kite madanm nan nan kabann. Lè fi a reveye nan plen lanwit, misye pa t konn nan kabann nan. Lè l ap poze misye kesyon, misye pa t konn byen reponn. Se konsa l te pete gwo rèl kriye anndan an. Chak kon se diskisyon, diskisyon. Yon jou, fi a ta pral pran yon gwo desizyon ki ta pral koz li dekouvri bagay la. Se konsa yon jou l te chita, li di li pral mete yon kamera anndan an. Ebyen se sa l te fè, enstale yon kamera an kachet. Lè l t al gade imaj kamera sa a pou l te wè konpòtman misye avèk pitit la anndan an, bagay sa a te fè l kite kay la ansanm avèk tout relasyon an. Abòne, pataje, like, kòmante pou plis bèl videyo toujou.